Salut, bonswa, depandaman de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a m pote yon tutoriel pou nou. M ap montre nou kòman pou nou kapab enstale e police, mete lòt polis oubyen mete lòt karaktè, stil ekriti sou Photoshop n ap itilize prèske chak jou. Pou sa, n ap bezwen ale sou Google, sou dafont.com, sa se yon sit entènèt ki bay yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt stil de police. Tout sa n ap gade yo la, se stil de police nou ka itilize pou nou mete sou Photoshop oubyen PixelLab, ti mesye k ap travay sou telefòn yo. Kidonk, jodi a, m pral montre nou kòman pou nou fè l. N ap chwazi youn ladan yo. Bon, mwen, kiyès m ta chwazi? Ok, bon, m al nan Sen Valanten. M pral pran yon polis pou Sen Valanten. Sa se Fiolex Girl. M ap enstale sa. M fè telechaje. Ok. Lè w fin telechaje l, vwala, Fiolex, nou wè li ban mwen nan yon lòt fichye la. Pou sa, w ap bezwen enstale yon aplikasyon ki rele WinRAR. W ap vini la sou Google. M montre nou, w ap just ekri WinRAR. M ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a tou pou nou ka jwenn li. Vwala, w ap annik peze sou WinRAR free download, epi w ap enstale l. Kòm mwen menm m te gentan genyen l deja, mwen pa oblije enstale. Kounye a, ann ale sou polis nou te enstale a, nan telechajman. Vwala, Fiolex Girl, sa se sa nou te pran. N ap, ban m retire l, m mete l deyò a la pou nou. Ban m mete l deyò a la. Ok. Epi w ap ouvri l, w ap ekstrè fichye a avèk WinRAR. Wè li di m WinRAR, m fè toujou itilize WinRAR pou jan de fichye sa yo. Epi w ap fè ekstrè, w ap ekstrè fichye a. Ekstrè, ekstrè, ok. Ekstrè en la carpeta. Ok, m ap ekstrè li sou biwo. M chwazi biwo a. M fè ok. Vwala, li gentan ekstrè wi, si m pa twonpe m la. M ap gad sou biwo a la. Vwala, men ni. Men ni, men ni, men ni, si nou wè l la. Fiolex Girl, men ni. Sa se li menm. Kounye a, kòman nou pral fè pou nou ka jwenn li sou Photoshop? Nou prale nan ba de rechèch lan la. N ap ekri Control Panel. Ok, vwala, se panneau de configuration. Epi n ap vini la, nan ba de rechèch lan la ankò, n ap ekri police. Epi n ap vini sou police, li, police. Nou peze sou police. Tout sa yo, sa se police mwen gen ki sou computer. Kounye a la, bon, m minimize fenèt sa pou m ka mete Fiolex Girl lan anndan. Ok, vwala, men ni Fiolex Girl. M just peze sou li, m drage l, epi m lage l anndan sa. Ok, la tout bagay fini. Kounye a, sa yo, m ap efase yo, m delete yo, paske m pa bezwen yo. Kounye a nou prale sou Photoshop. Sonje se Fiolex Girl. M pral sou Photoshop pou m ka wè èske li enstale vrèman. Ok. Ann kreye, n ap kreye yon nouvo. Bon, yon nouvo. Ok. Nou kreye yon nouvo pwojè pou nou ka ale se. Vwala. Epi n ap vini sou tèks. N ap eseye mete tèks lan. Bon, mete yon tèks. Fiolex Girl. Epi n ap vini sou la, nan karaktè. Si nou wè sa pa moute, n ap just vini nan fenèt. Epi men n ap wè karaktè lan la. Ok. L ap moute pou nou ka chwazi Fiolex Girl lan. Kòm yo tou an òd alfabetik, nou nan C. E vwala, men ni Fiolex Girl, men ni. Ok. Vwala, se fè. Ann ogmante size lan. Vwala, men ni nou mete l sou Photoshop. N a gade pou nou wè. Nou pral gade pou nou wè èske se vre, se li menm. Fiolex Girl, vwala. Epi, men ni. Tout bagay ok la. W ap fè l pou tout sa w ta renmen. genyen sou Photoshop yo. Se te yon plezi, mèsi paske w gade tutoriel lan. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Si w santi gen kèk ti bagay ou bezwen sou Photoshop, ou ta renmen pou nou ede w, ou mèt fè l, di l nan yon kòmantè, epi n ap pote videyo a. Tchaw, babay tout moun!